valè. Fanm ayisyèn, fanm ayisyèn, sa ladan toujou. Fanm ayisyèn, fanm ayisyèn, fè yo wè valè. Yon fanm ki pa konn plante bannann. Sa pa rele fanm. Yon fanm ki pa konn plante kafe. Sa pa rele fanm. Jodi a nou nan Kenskòf, kote m vin wè medam yo. Fanm parèy mwen, fanm vanyan, peyizàn menm jan avè m. Kote m pa bliye kote m soti, menm si kote m te soti a se nan bannann m soti, jodi a si kafe a rele m, m ap vin nan kafe a. Pandan ke gen anpil kominote k ap plante mayi, k ap plante gonbo, k ap plante patat, bagay 3 mwa, k ap plante pwa, nou menm, pandan ke n ap plante sa yo, fò nou fè de bagay ki yon ti jan pi dirab, bagay ki ka ban nou kòb. Paske kafe a, se yon richès li ye. M wè gen anpil moun k ap minimize kafe, te gen yon pakèt nan yon seri de zòn, nan zòn anwo bò lakay mwen ki te gen kafe, moun yo retire yo, yo mete lòt bagay. Men se konnen moun yo pa konnen sa y ap fè a. Paske se yon richès ke y ap detwi nan peyi a lè ke yo pa ankouraje moun yo plante kafe. Paske kafe a, ou pa ka pa fè kòb avè l. Ou plante l jodi a, ou konnen nan 1 an, se lajan, se pa kòb non, lajan ou pral jwenn. E sitou yo di m ke gen yon moun ki ankouraje nou anpil, se Winner, ke m ap salye, Kafe Selecto, ki ankouraje nou anpil nan kafe a. Donk mwen di l kenbe la, konnen ke nou avè l, nou pa bliye, paske poukisa jodi a m chwazi kafe e m chwazi Kenskòf? Se paske m konnen gon moun, lè m fin ale la, k ap fè swivi avè nou. M konnen ke kòb la ap vin nan men nou. Medam, n ap ankouraje. M ap salye sè m, minis kondisyon feminin nan. M ap vin fè misyon an la ki di m, sè m, m pa ka kite w vin fè misyon pou kont ou. Ki vin avè m. M ap salye minis anviwònman an tou. Paske pi fò nan sa w wè m pote la yo, an palan de plantil kafe yo, plantil sitwon yo, se li menm, se gras a li menm ke m jwenn yo, ke m ka pote pou nou la jodi a. Donk, lè nou fin fè, jounen jodi a, nou fin fè plant, e nou fin met sa yo atè a, gen lòt k ap vini ankò pou nou mete atè pou m wè, nan 1 an lè m vini, se pa kote m pral plante a sèlman k ap gen kafe, se tout zòn nan m ap gade, tou won m ap wè se kafe k ap antoure m. Lè sa m ap di, ah, ok, Ayiti sou wout pou l sove. Yo toujou di, depi se fanm ki nan yon bagay, li pa ka pa mache. Di sa fò. Ou mèt di sa fò. Depi se fanm ki nan yon bagay, li pa ka pa mache. Se sa k fè m ap salye Sowadèk, m ap salye Nègès Konbit, m ap salye Fanm Solidè, paske 3 òganizasyon sa yo met tèt yo ansanm. M konnen ak tèt ansanm sa ki genyen nan Kenskòf, gon lè k ap vini, nou ka di ke richès Ayiti ap kòmanse nan Kenskòf. Paske on fwa nou fin gen kafe a, kafe nou ap donnen, kafe nou ap ekspòte, kafe nou ap vann, n ap fè kòb, m konnen tout rès yo se detay l ap ye. Timoun yo pral lekòl, kay la ap okipe, tout bagay ap mache, paske nou menm lè nou gon senkòb nou mete l atè, nou kalkile l. Nou konnen sa, n ap fè sa avè l, n ap fè sa avè l, n ap fè sa avè l, nou pa nan gaspiyay nou menm. Donk, medam, m ap di nou pou nou kenbe la. Paske sonje ke se poto mitan nou ye. Sonje ke richès peyi a nan men nou. Richès peyi a, m ap di ankò, nan men nou. E pa bliye, nou gon richès nan men nou tou ki se kafe. Donk, pa pran l alalejè, ankouraje plante l. Chak kote nou gon espas nou ka met pye nou, plante yon pye kafe ladan l. Nan 1 an, n a ban m nouvèl. Mèsi anpil.